Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a, Chwa Ideyal TV deside pale nou de kolera. Nou konnen epidemi sa an oktòb 2010 te kreye anpil dega Ayiti. Li te fè anpil pwoblèm, anpil moun te mouri, anpil moun te pase sou kabann lopital swit avèk epidemi sa. Ebyen, jodi an, Chwa Ideyal TV deside pote yon ti ribrik sou nou konsènan kolera. Kòman pou pwoteje tèt ou, kòman pou pwoteje moun ki bò kote w, granmoun yo sitou avèk ti bebe yo, timoun piti yo, kòman pou pwoteje yo, ki prekosyon pou pran pou epidemi sa a pa kreye menm dega ke l te fè deja, nou sonje an oktòb 2010 aprè tranbleman de tè lan. Avan ke nou kontinye avèk ribrik lan, N ap remèsye tout fidèl abone nou yo. N ap remèsye nou anpil paske se gras a nou ke enfòmasyon sa yo ap ka pataje. E n ap remèsye tou tout moun k ap gade ti videyo sa a. N ap ankouraje tout moun ki poko abone, abone avèk chanèl sa a, pataje pòs lan pou n kapab plis an mezi fè edikasyon popilasyon an sou koze kolera epi lòt enfòmasyon ke nou ap genyen pou nou bay sou chanèl la tou. E si ou pa konn kòman pou abone, w ap jis ouvè ti link ou wè ki anba videyo an, ti link ki parèt an ble a, w ap peze dwèt ou sou li, sou telefòn ou, sou tablèt ou, w ap peze dwèt ou sou li. Lè li ouvri, w ap tann yon ti tan pou l ouvri. Lè li ouvri, w ap gade adwat, w ap wè yon ti klòch an wouj, epi sou kote l ekri abone, oubyen li ka ekri subscribe si telefòn ou se anglè, w ap peze dwèt ou sou li. Sa ap pèmèt ou toujou rete enfòme, sa ap pèmèt ou jwenn tout enfòmasyon, tout ribrik ke Chwa Ideyal TV gen pou pote pou ou nan jou k ap vini la yo. Kisa nou konnen, kisa nou aprann de kolera? Nou sonje aprè tranblemanntè 12 janvye 2010, te gen yon gwo evènman ki te frape Ayiti ankò nan mwa oktòb, oktòb 2010. Evènman sa a, se te epidemi kolera ki te lakoz anpil moun mouri, nenpòt 10.000 moun te mouri anba epidemi sa a, epi anpil lòt moun tou te kouche sou kabann lopital. Nenpòt 820.000 e kèk moun te pase pran swen lopital akoz epidemi sa a. Men se lopital ki te deja ekipe pou sa depi opreyalab. E lopital sa yo nan peryòd sa a te konn plen kon ze paske te gen anpil ka ke yo t ap vini, nou pale de yon kantite de 820.000 moun e kèk ki te konn ale pou ospitalizasyon lopital sa a. Selon etid ke yo rive fè, se te MINUSCA nepalè yo, kas ble yo, ki ta swadizan vini avèk epidemi sa. E premye kote ke souch lan te sòti, se te nan rivyè Latibonit. Se la yo te remake premye kote souch kolera a te sòti. Mikwòb ki bay kolera, se te premye kote yo te wè l sòti. E yo te di se te kas ble nepalè yo ki te vini avèk li paske nou pa t konn wè mòd maladi sa yo ann Ayiti. Nou pa t janm wè yo ann Ayiti. Premye lopital tou ki te dyagnostike ka kolera se te Mirbalè. Lè nou di dyagnostike, premye kote yo te konnen ke maladi sa a se te kolera, se te nan lopital Mirbalè ke yo te dyagnostike ka a. Sa te kreye anpil dega lakay moun yo. Paske deja sistèm de defans kò nou pa t prepare, nou pa t konnen, kò nou pa t deja konnen maladi a, nou pa t janm fè fas avèk epidemi sa a. Se sa ki te koz ke sa te vin fè anpil, anpil dega, nou pa t enfòme, pa t gen anyen ke nou te konnen. Se sa ki te fè sa te koz plis dega toujou nan moman epidemi sa te parèt ann Ayiti an oktòb 2010. Sa te kreye anpil dega lakay nou paske nou pa t prepare pou sa. Sistèm defans kò nou pa t prepare, nou pa t enfòme, donk nou pa t gen okenn mwayen pou nou te fè fas avèk kokennchenn epidemi sa. 4 fevriye 2022 ki sot pase la a, fè nou 3 zan kote MSPP sot selebre 3 zan san kolera. Seremoni sa a te dewoule an prezans Premye Minis Ariel Henry epi te gen anpil lòt enstans politik ak sante ki te la pou te asiste seremoni sa a nan otèl Montana, kote yo te pral resevwa yon sètifika eliminasyon ki tradui fen epidemi sa sou teritwa Ayiti, paske sa t ap fè, jan nou di a, 3 ane depi pa t gen okenn ka kolera ki te deklare. E selon OMS, depi gen 3 zan pase san okenn ka konfime, epidemi an ta sanse fini. Men kounye a ki sa k vin pase? Kounye a gen anpil kè sote, gen anpil pawòl anpil paske yo konfime gen yon flanbe kolera. Lè nou di yo konfime, MSPP konfime ke gen yon flanbe kolera nan peyi a ankò. Donk sa ta vle di kolera tounen. Selon done ke yo bay deja, gen anviwon 7 a 8 moun ki deja mouri nan kominote yo, swa lakay yo oubyen nan zòn bò lakay yo. E se sitou nan zòn Dekayèt avèk Site Solèy nan Pòtoprens ke ka sa yo sòti. Donk sa yo bay anpil kè sote, sa yo fè anpil moun ap poze tèt yo kesyon. Kisa ki kolera? Kisa kolera ye? Tout moun konnen depi moun gen maladi kolera, s on moun k ap dyare koulè dlo diri. Tout moun enfòme de sa, paske sa te fè anpil, anpil dega. Donk, kisa nou konnen ke maladi sa ye? Se yon maladi ki koze pa yon bakteri. E bakteri sa rele Vibrio cholerae. Se yon maladi ke moun trape nan tout sa ke y ap mete nan bouch yo. E lè moun nan pran maladi sa, li ba li dyare koulè dlo diri jan nou sot di a. Men avan dyare sa a kòmanse, moun nan pa jis depi l pran maladi a, li tou twalèt dyare koulè dlo diri a non. Lè dyare sa ap kòmanse, avan, fò n konnen te gen rès sèl ki te deja nan entesten moun nan, l ap pase yo avan. Sa vle di kòmansman dyare sa a pa janm koulè dlo diri. Kòmansman dyare sa a, li ka gen sèl nòmal, li ka gen twalèt nòmal ladan l. Men, apre yon ti tan, w ap wè ke koulè sèl sa, koulè dyare sa a vin chanje, li vin koulè dlo diri. Ki lòt pwoblèm ankò ke kolera bay? Li bay moun nan vomisman. Moun sa a ka vomi anpil e moun sa a ka genyen gwo doulè vant fè mal. Li ka kòmanse bay moun sa a gwo doulè vant fè mal. Donk, nou di ke li bay dyare, dyare koulè dlo diri ki vin transfòme an koulè dlo diri. Li bay anpil vomisman, li bay tèt fè mal, li bay vant fè mal. So, li pa bay fyèv. Dyare a pa bay fyèv. Sa mwen di an la, se plis ka, se plis sentom sa yo ke yo obsève lè moun nan atrape bakteri sa a ki se Vibrio cholerae, lè moun sa a atrape maladi sa a. Men dyare sa tèlman anpil, moun nan ka twalèt kenpòt 50 fwa ou plis pa jou. Sa vin lakoz ke moun sa vin pèdi, li vin dezidrate anpil. Moun sa vin pèdi anpil dlo nan kò l. Moun sa ka pèdi nenpòt 15 lit dlo pa jou, paske l ap twalèt 50 fwa ou plis, 50 jiska 100 fwa pa jou, ki vin koz ke moun sa dezidrate gravman epi rapidman. E lè yon moun dezidrate nan pwen sa, sa gen gwo gwo konsekans sou moun sa. Sa gen konsekans sou kè moun sa, paske san moun sa pa ka sikile byen, moun sa li ka, kè l ka rete d'un moment à l'autre, moun sa ka rive mouri fasilman. Se sa ki fè ke maladi kolera se yon maladi ki trè trè grav. Se yon maladi ki trè trè grav paske se yon maladi ki rive tiye moun yon moman. Ki fason yon moun ka trape maladi sa? Jan nou te di l avan, yon moun trape maladi sa se pa tout sa w ap met nan bouch ou ki ta deja kontamine pa viris kolera. E viris kolera sa ou ka twouve l swa nan yon twalèt oubyen yon vomisman yon moun ki te deja enfekte oubyen kontamine. Oubyen ou ka twouve l swa nan dlo oubyen nan manje, oubyen si ou gen abitid mete men w nan bouch ou. Sa vle di nou konnen men ka manyen tout bagay. Pandan ke men w ta manyen nenpòt bagay ki ta sal, men w pa lave, ou ta gen abitid mete men w nan bouch ou san lave. Donk la mentnan se yon fason nou wè ki pwobab pou ratrape viris kolera. Donk ou mete men w nan bouch ou k sal, men w te deja al manyen yon bagay ki te kontamine pa viris lan, swa yon mouch te poze sou yon twalèt, sou yon vomisman, epi l vin poze sou yon objè kèlkonk epi w al manyen objè sa a, ou mete men w nan bouch ou, se yon mwayen ou ka trape viris la tou. Ou ka pran l nan manje ki pa byen kuit, sitou legim yo. Legim yo, si yo pa byen netwaye, yo pa byen kuit, se yon mwayen tou pou pran kolera. Gen plizyè lòt fason ki genyen rapò avèk ijyèn, si pa respekte, ou ka pran maladi kolera. Donk la mentnan, kisa ki rive lè moun nan pran kolera? Kisa k rive lè kolera rantre nan kò moun nan? Kòman moun nan santi l? Kisa k rive ki fè mikwòb kolera sa vin kreye tout dezòd sa lakay moun nan? Lè kolera rantre nan kò yon moun, lè mikwòb sa a tonbe nan bouch moun nan, kòm nou te di se sa w ap mete nan bouch ou, lè mikwòb sa a tonbe nan bouch moun nan, li desann nan lestoma l, gen yon asid nan lestoma a ki deja la pou ede konbat mikwòb lan, men sa pa sifi. Sa pa sifi pou rive elimine mikwòb lan. Mikwòb sa a l tonbe nan estoma a, asid estoma a kòmanse konbat li, ki pa sifi pou konbat li, li rive desann nan trip moun nan. Tout pandan l ap fè trajè sa a, mikwòb sa a ap fè pitit. Mikwòb lan rive, li tonbe nan estoma, li rive desann nan trip moun nan, l ap fè pitit, l ap vin fè plis pitit, e se nan trip lan li pral lage yon pwazon ki pral bay moun sa a gwo dyare. Depi l rive nan trip la, l lage pwazon an, sa pral vin bay moun nan lage, mikwòb la vin lage pwazon an. Sa pral bay moun nan gwo dyare. E se sa menm ki pral lakoz ke moun sa, si l pa jwenn tretman, li ka mouri. Nòmalman, nou konnen ke kò a, lè li fas a mikwòb sa, li bezwen 5 a 10 jou pou l elimine mikwòb la. Tout tan ke mikwòb sa ap elimine, se pa dyare a ke l ap elimine, pa vomisman ke l ap elimine. Donk, pandan 5 a 10 jou sa, m pa kache di nou, moun sa pral dyare anpil, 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 anpil. E dè ke moun sa ap dyare anpil, l ap vomi anpil, dezidratasyon pral met pye, men pi gwo pwazon kolera. Donk se konsa, mikwòb la desann nan bouch moun nan, epi li fè chemen l nan lestoma l, tonbe nan trip, li fè pitit, lage pwazon, epi men kote dyare a sòti. Ki moun ki ka gen kolera? Ki moun ki plis riske pou genyen kolera? Bon, moun ki plis riske pou genyen kolera, se moun ki pa jwenn mwayen pou jwenn bon dlo trete. Moun ki pa jwenn mwayen pou jwenn dlo trete swa pou bwè oubyen moun ki pa jwenn bon dlo pou lave fwi yo pou sèvi. E nou konnen deja akoz sitiyasyon ke n ap viv la pou le moman, gen pwoblèm transpò, gen pwoblèm aksè a dlo trete. Kòmanse gen ti pwoblèm aksè a dlo trete. E pi gwo pwoblèm nan se lè moun nan pa ka jwenn mwayen pou jwenn dlo trete. Gen pwoblèm aksè pou machin pote dlo trete. Men solisyon an la paske nou konnen nou ka bouyi dlo yo. Dezyèm kategori moun toujou ki ka gen, ki plis riske pou pran kolera, se moun ki pa genyen bon latrin lakay yo. Sa vle di oubyen bon twalèt lakay yo. Gen moun ki pa gen twalèt e ki ap fè bezwen. Gen moun, gen kote moun yo fè bezwen a menm lesòl, moun yo fè bezwen yo atè, yo twalèt atè. E moun sa yo, moun ki rete nan espas sa yo, se de moun ki fasil pou atrape viris kolera a. Moun ki rete nan zòn kote moun yo pa vrèman gen twalèt, bon, byen ke nou nan yon syèk ki avanse, men fòk nou konnen gen zòn ki rekile jiskaprezan ke moun yo fè bezwen yo a menm lesòl. Moun yo toujou fè bezwen yo atè. Donk, moun ki rete nan zòn sa yo, se de moun ki a risk ke yo ye. Lòt kategori ankò ke nou genyen, se moun ki pa byen respekte règ ijyèn. Moun nan pa lave men l souvan, moun nan pa lave sa l gen pou l manje, mango, kenèp, zaboka, tout fwi yo avan ke moun nan manje l. Depi moun nan pa gen abitid bòn ijyèn, li pa renmen lave yo avèk yon dlo ki te deja ke yo te deja dezenfekte pa yon ti klowòks, pa yon pwodui klore, moun nan pa ap manje fwi yo san lave, moun sa tou se yon moun ki a risk pou li atrape kolera. Epi gen lòt faktè ki jwe tou pou fè ke moun sa li ka atrape kolera, tankou si yon moun abite yon kote ki gen anpil, tankou kote ki gen anpil pèp, jan moun yo renmen di, yon kote ki gen anpil moun, sa yo rele pwomiskwite nan tèm fransè a. Si moun nan abite moun sou moun, moun sou moun, sa ankò se yon lòt faktè pou moun nan atrape kolera. Si moun nan pa respekte règ ijyèn, nou te pale de sa, gen mouch kote a, mouch ap vole pasi, vole pala, poze sou tout bagay. Donk sa, se tout moun sa yo ki a risk. Gen ankò timoun piti yo. Timoun piti yo, ti granmoun yo, moun ki pa byen manje yo, moun ki pa manje manje ekilibre yo. Moun sa yo tou se moun ki a risk. Poukisa se moun ki a risk? Se paske sistèm defans moun sa yo tèlman fèb, sistèm defans yo pa fò, sistèm defans yo fèb, dè ke viris la antre, dè ke yo an kontak avèk viris sa, gen posiblite pou yo tonbe malad grav. Moun sa yo se moun ki vrèman plis a risk pou yo atrape maladi sa, pou yo atrape maladi kolera. E fòk nou konnen tou, gen moun, gen kèk moun, menm si yo an kontak ak viris lan, menm si yo an kontak avèk mikwòb lan, yo p ap tonbe malad. Moun sa yo, yo rele yo pòtè sen. Gen moun ki an kontak avèk viris lan, ki pa tonbe malad. Sepandan, menm moun sa ki an kontak ak viris lan, ki pa bay okenn sentom, ki pa tonbe malad lan, moun sa, li ka pwopaje l ba yon lòt moun. Menm si moun nan li an kontak ak viris lan, li pa malad, sa vle di li pa gen dyare, li pa gen vomisman, moun sa li ka bay lòt moun li. Li ka bay lòt moun. Donk sa ki pi enpòtan, depi nou remake bò lakay nou, nan vwazinaj nou, anndan lakay nou, ta gen yon moun ki ta prezante tout sa nou sot di la yo, an palan de dyare, vomisman, doulè, vant fè mal, meyè solisyon an se kouri avèk moun sa lopital. Byen ke nou konnen aksè lopital kounye a li pa fasil akoz kriz sosyopolitik ke n ap travèse, men meyè solisyon se ta kouri avèk moun sa yo lopital. Pandansetan, si nou pa ka jwenn mwayen pou n ale byen rapid avèk moun sa yo lopital, gen fason ke nou ka ede moun sa yo. Gen fason ke nou ka ede moun sa yo pandan ke nou menm n ap pwoteje tèt nou. Kòman nou ka ede yo se bay moun sa sewòm oral. Prepare sewòm oral lakay nou pou moun sa yo e gen mwayen pou nou prepare sewòm nan pou moun yo. E kòman nou pral prepare sewòm oral pou moun sa yo pandan ke n ap pwoteje tèt nou avèk anviwònman nou? Si tout fwa yon moun ta rete yon kote nan yon kay ki pa ta gen ti sachè sewòm oral la pou l ta prepare pou moun sa, gen yon fason ke ou ka prepare pwòp sewòm ou lakay ou. Kòman w fè sa? Nou konnen avan tout bagay, moun nan sipoze lave men l. Lave men l, lave tout veso ke li pral sèvi a avèk dlo klore. Lave men l, lave tout veso yo avèk dlo klore. Premyèman, moun sa a, l ap fè bouyi, l ap bouyi yon ti dlo. Dlo ke l pral sèvi an, l ap bouyi l. Li preferab pou bouyi l, paske dèfwa lè moun nan mete klowòks nan dlo a, li konn mete twòp klowòks. Li preferab pou bouyi l. Men si li pa ka bouyi l, li ka toujou trete l avèk yon ti klowòks. Moun nan ap bouyi yon ti dlo, epi l ap pran yon lit nan dlo sa a. Lè nou di yon lit, yo konn toujou Yo konn fè ekivalans la avèk 2 gwo boutèy kola gran manjè. Moun nan pran yon lit nan dlo sa a, li mete 6 kiyè sik ladan l avèk yon ti demi kiyè sèl fen. Dèfwa li konn konseye tou pou moun sa a mete yon ti sitwon nan dlo a. Li pran yon lit dlo, 6 kiyè sik, demi kiyè sèl fen, epi l brase l byen brase, epi ba moun sa a bwè. Toutotan l ap dyare, se ba l bwè sewòm nan, annatandan ke nou rive lopital ansanm avèk moun sa a. Se konsa w ap pèmèt ke moun sa a, tout dlo sa l ap pèdi a, kò l ap rekipere l, annatandan ke nou jwenn yon swen nan yon sant ospitalye ki deja prepare pou sa. Donk, kijan nou fè prevansyon pou nou pa pran kolera? Kijan nou fè prevansyon pou nou pa pran kolera? Bon, kòman nou fè l? Se toujou respekte tout règ ijyèn. Lave men nou avan nou manje, lave men nou, lave veso ke nou ap sèvi, kenbe tout twalèt yo pwòp, kenbe tout twalèt yo kòmsi netwaye twalèt yo, evite ke mouch ap frekante kote nou gen afè nou, kenbe latrin yo pwòp, lave men nou avan nou manje, siveye ti bebe yo, pa kite yo mete bagay nan bouch yo, netwaye kote n ap sèvi. Epi si yon moun malad, li deja kontamine, kisa nou fè? Nou mennen l lopital, epi lopital menm vini pou yo dekontamine espas kote moun sa a te deja demere. Donk prekosyon an se lave men nou avèk dlo epi savon. Pa lave men nou foure men nou nan dlo a konsa, men se avèk dlo k ap koule. Ou lave men w avèk dlo epi savon. Epi w asire w ke dlo ke w ap bwè a se yon dlo ki trete oubyen bouyi, men fòk dlo a ta pran omwen 3 minit l ap bouyi oubyen trete. Lave tout fwi ke nou gen pou n manje, byen kuit manje yo, legim yo, salad yo, byen netwaye yo. Se konsa n ap ede redui tout flo epidemi sa te ka genyen ann Ayiti. Epi nou konnen tou ke gen vaksen kont kolera kounye an. Se 2 dòz li ye. Yon moun ka chwazi pou fè prevansyon pou pwoteje tèt ou, pran 2 dòz vaksen kont kolera, lè sa, menm si w an kontak avèk jèm nan, li deja konfere w yon iminite konplè, sa vle di li deja pwoteje w kont jèm nan, menm si w an kontak avèk li, ou p ap ka malad. Ou p ap ka malad, gen vaksen pou sa. Donk, èske si yon moun mouri tou, li ka kontamine moun? Wi, yon mò, yon moun ki mouri pa mikwòb kolera ka kontamine lòt moun. Paske mikwòb lan, li deja prezan nan kò moun sa, nan tout likid òganik moun nan. Si w touche moun nan avèk men w san pwoteje, men w san gan, men sa li deja kontamine. Donk, lesansyèl, si yon moun mouri, ou te deja touche l, se sa k fè n ap wè ke MSPP otrefwa, yo te konn, depi gen yon mò ki fèt pa kolera nan nenpòt zòn, yo te konn vini, yo dezenfekte, yo dekontamine, yo flite yo avèk dlo klore, jis pou yo ka elimine mikwòb sa a. Donk, nou di ke gen vaksen, epi nou di ke si yon moun mouri, gen posiblite malgre moun nan mouri pou l pwopaje mikwòb lan. Donk nou remèsye tout moun, se te ribrik sa ke Chwa Ideyal TV te pote pou nou jodi an. Nou remèsye tout abone nou yo e tout moun ki poko abone, abone, kite yon like, yon kòmantè. Si nou gen kesyon, nou ka toujou kite kesyon yo nan kòmantè. Chwa Ideyal TV ap la pou ede nou a repons yo. Merci beaucoup tout moun. Bizou, pase yon bòn journée ou depandamman de lè nou ap tande videyo an, pase yon bòn fen daprèmidi, yon bòn nwi. Bizou tout moun. Bye bye.